M salye chak moun k ap tande nou nan lè sa a e gade nou. Se yon plezi pou m kapab antre lakay ou nan lè sa a. Non pa mwen se Benjamin John Aimé, m akonpanye ansanm avèk Richben Labbé pou n prezante w moman sa a. We are 5 weeks away from the start of the playoffs as we welcome you to Los Angeles in game two of our doubleheader. N ap salye nou. Mwen se Labbé Richben. E jan zanmi nou sot di nou, ke nou pral pale de la mort de Kobe Bryant. Kobe Bryant se te yon basketè ki mouri a laj de 41 an. Li te fèt le 23 out 1978 e li mouri le 26 janvye 2020 e a Calabasas, an Kalifòni, nan yon crash d'elikoptè. Kote ke yo di la tour de contrôle, li te gen yon dènyè konvèsasyon avèk pilòt Kobe Bryant lan. Ok, ok. Kote ke yo te di yo elikoptè a vole twò ba. Men kominikasyon an sanble mal pase. Kominikasyon an mal pase, vin pa gen kominikasyon antre pilòt la e tour de contrôle la. Tout sa tour de contrôle la ap di, yo menm yo pa tande. Kounye a se sa ki vin koz ke elikoptè la, bon, asireman se yon pwoblèm ki te genyen paske m panse pilòt la, li te gen kontwòl sitiyasyon an tou. M panse li menm tou li te ka wè li te vole twò ba. M panse se yon pwoblèm elikoptè la te genyen ki fè ke sa rive vin dejenere nan nivo ke li rive a ke nou vin pèdi Kobe Bryant plis tout lòt moun sa yo. E sa fè nou mal anpil kote ke nou pèdi yon lejann nan mond baskèt la. Kote lanmò de Kobe Bryant li afekte anpil gran otorite nan mond lan. Se pa menm nan mond baskètbòl la sèlman, anpil lòt moun nan spò tou, sa afekte yo anpil paske Kobe se te yon lejann nan baskèt la. Epi Kobe Bryant te gen yon bon zanmi l ki te, li te toujou di bon zanmi an li ta renmen mouri jèn. Talè, ban m ba w enfòmasyon, ban m ba w deklarasyon jan l di a. Ban m ba w deklarasyon jan l di a. Li di ke l t ap renmen mouri jèn, men l t ap renmen vin imòtalize. Lè l di vin imòtalize a, li mete pa la suite li t ap renmen fè sa ke, plis ke sa ke Michael Jordan fè. Lè l di imòtalize, sa vle di ke li kite yon istwa dèyè. Sa vle di ke istwa sa ke l kite a, li p ap janm ka mouri. Se sa k fè l di l t ap renmen imòtalize a. Non sèlman anpil otorite, te gen yon pakèt gran star ki te zanmi Kobe Bryant. Pa egzanp, nou te gen Neymar, se te bon zanmi Kobe Bryant. E nou te menm genyen tou LeBron James. M te toujou wè nèg sa yo toujou gen ti dyalòg ansanm lè match fini. M sonje te gen yon match Kobe te kraze match la. E m pa menm sonje si Kobe pa t fè yon 80 pwen. Nèg sa yo, m kwè nèg sa yo, yo nan menm, m kwè nèg sa yo soti nan menm fanmi wi. Ya, ya. Paske nèg sa yo toujou gen ti dyalòg ansanm, Kobe Bryant e LeBron James. E misye te gen yon bon zanmi li tou, ke l te toujou konn ap di. E li ta renmen mouri jèn. Men, fò l kite yon bagay e ki pou imòtèl. Pa egzanp, pou non l toujou ap site, li ta vle fè plis bagay ke sa Michael Jordan fè nan jwèt la. E byen ke nou wè se yon star ki ase, ase, ase fè nan jwèt la tou, jan ke l te di an. E nou jiskaprezan, nou mete chapo ba devan star sa ki se Kobe Bryant. Bon, la m ka ajoute, tankou Kobe, ant Kobe avèk Jordan, toujou gen yon diskisyon, paske anpil fanatik toujou ap fè diskisyon, kiyès antre yo ki meyè jwè. Paske gen moun ki di se Kobe ki meyè jwè nan basket la, gen anpil ki di tou se Jordan. Se Jordan. Men jiskaprezan, malgre tout, bon, malgre tou. Malgre tou, men yo toujou konsidere Jordan kòm meyè jwè baskèt. Malgre yo toujou konsidere Jordan kòm meyè jwè. Paske gen moun ki di tou Kobe se tire li bon nan tire. Fò m di w byen tou John Aimé, toujou gen yon grann konparezon k ap fèt antre 2 gran basketè sa yo. Paske gen yon kantite moun ki di ke LeBron, Kobe Bryant se meyè jwè baskèt de tou lè tan. Gen anpil tou ki di se Michael Jordan ki meyè jwè baskèt la. Sa vin koz ke vin gen yon fas a fas antre 2 gran basketè sa yo. Menm ke yo toujou, anpil moun toujou di ke Michael Jordan se meyè jwè baskètbòl la. Men gen anpil tou ki pa aksepte l. Ki di ke Kobe Bryant se meyè jwè. E pou nou menm, nou pa ka fè gwo pale de sa, men paske se 2 gran jwè baskèt. 2 gran jwè, 2 bèl jwè, 2 jwè serye, se moun ki fè anpil bagay nan mond baskètbòl lan. E Kobe Bryant pran anpil twofe ansanm a Los Angeles Lakers e Miami tou, e Jordan pran anpil bagay avè l. Bon, se 2 jwè, 2 kokennchenn jwè, nou pa ka di anyen de moun sa yo. Bon, byen ke sa fè lapenn, e sa vrèman fè tris tou, nou pèdi yon gran jwè konsa ki se Kobe Bryant, sa vrèman fè nou mal. Ya, m swete fanmi sa kòdoleyans paske jwè sa make tan li. Ok, Kobe Bryant make tan l nan mond baskètbòl la. Menm jan ke nan mond baskètbòl la, li rete imòtèl pou fanmi sa yo tou. Paske m panse yo pap janm ka pase de Kobe. Paske m panse pou jis kounya, dèzane aprè dèzane aprè ane, m panse y ap toujou gen yon tristès nan fanmi sa. Y ap toujou gen yon tristès. Paske misye nan mond baskètbòl la e. Non, se sa misye te di. Sa l di a oblije rete. Misye ta renmen imòtalize petèt. Ok, e sa ke misye di an se yon bagay ke nou wè l reyèl. E Kobe Bryant jiskaprezan li nan bouch anpil moun, se enkonsolab, moun pa ka rete akoz de lanmò Kobe Bryant. Ya, n ap sonje sa Kobe Bryant te fè an 2000, lè l te pran trip, lè l te fè triple sa. Ya. 2000, 2001, 2002, se te yon bagay enkwayab. E duel m te plis renmen, se te Kobe fas LeBron James. Sa a se yon duel ki te fè m plezi anpil paske e Kobe a LeBron te ouvè kò yo nan match lan. Ok, Kobe ap, LeBron ap boure balon nan panye, Kobe ap mete 3 pwen. Non, sa a se yon bagay inoubliyab, se yon match ke m pap janm, Cleveland ansanm avèk Los Angeles Lakers, e se yon match ke m pap janm bliye. E pa nan match sa kote ke Kobe Bryant te make 80 pwen? 80 pwen, ya, ya. E byen ke, bon, malerezman pou Lakers, e Cleveland te rive genyen batay la. Kobe Bryant from Lower Merion High School in Pennsylvania. It's been a long day without you, my friend. And I'll Se pa sèl Kobe ki te mouri nan jou a. Te gen apeprè 9 moun ki te mouri. Ya. E pitit li a, pitit fi l la, ke li renmen anpil la. E ki li te se surnome Gigi. Gigi. Ya. Ke li te mouri tou. Men ou konnen son sipèsta. Wi, sa. E nòmal, w ap toujou tande se li menm plis y ap pale. Y ap plis pale de li menm. Men te gon lòt fanmi tou nan. De pitit fi l la, tou sa. Men gen plizyè lòt moun ki mouri. Te gen apeprè 7 moun ki te mouri ankò. Ya. Men de lòt moun sa yo, yo pa twò pale de yo. Ou konnen sipèsta son lòt bagay li ye. Son lòt bagay, y ap toujou kapab pale de Kobe plis. E ou wè menm pitit fi l lan, pa piske pitit lan pa t vrèman gen non, e ou wè se plis Kobe. Ou konprann? Se plis Kobe sa. E sa m panse ke mwen menm sa on ti jan frape m tou, le fèt ke yon timoun de 13 ans, plen d'avenir, e nan mond baskètbòl la, e ki te fè, ki te pratike menm disiplin ansanm avèk papa li. E m panse ke se vrèman tris. N ap rann omaj avèk gran lejann sa ki se Kobe Bryant e n ap rann omaj avèk tout lòt fami e ki pèdi pandan crash sa a. E m swete ke ti videyo sa a e ou te ase amize w pou konnen enpe de lamò Kobe Bryant. N ap remèsye tout moun ki te pran chèz ou, ki te chita nan salon lakay ou, ki te prete nou ti tan sa, ki t ap gade nou. E nou di w mèsi anpil. E n ap mande w, silvouplè, pataje videyo a, like li e abòne si w poko fè sa. Mèsi anpil e a la pwochèn. M panse ke w ap genyen plis videyo yn fwa ke w abòne avèk chanèl sa a. Mèsi. Tchaw tchaw. Tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see.